Nou prale nan kawo total, nou prale nan dezòd total. Jovenel Moïse demisyone aswè a, demen maten, tout bagay frèt. Lekòl ouvri, tout biznis ap fonksyone, tout moun nan lari, lari ap pwòpte. Men depi Jovenel Moïse la, peyi a ap rete e l ap transfòme an en veritab chan batay jiskaske nou dechouke Jovenel Moïse. Men nou menm pèp ayisyen kòm pèp souvren, nou revoke manda l. E sa k fè n ap di pèp ayisyen, kanpe pou n goumen. E si yo pa revoke Jovenel, toutotan Jovenel pa demisyone, l pa kite palè a, pou l al nan penitansye nasyonal, nou p ap kite lari a e n ap di que la voix du peuple soit respectée. Popilasyon, tout sektè pran lari a paske Loni, Core Group, se yon grenn bagay y ap tann. Y ap fè konsiltasyon pou yo wè èske gen sektè ki avèk Jovenel, di tout sektè yo kont Jovenel pou yo pran dè desizyon kil fo. Donk vin anndan, vin sou beton an pou nou mobilize, pou nou voye vòlè sa yo retire tèt yo lan tèt peyi a, retire kò yo lan tèt peyi a. N ap kontinye.